ke mwen, m se yon jèn atis. Ya. Sa vle di ou se yon jèn atis. Sa vle di ou chante sa w viv. Ya, m chante sa m viv. Ok. Sa vle di, tout moun ki te gen entansyon, ki te di Speedy bandi yo, Speedy pa bandi, Speedy se yon nèg k ap chante sa l viv de reyalite l ap viv nan moman an la. Bon, e konsa m wè l. Paske mwen, paske moun nan zòn nan konnen m pa sa. Ok. Ya, moun nan zòn nan konnen m pa sa. Tankou, m ok. Mwen, m toujou anvi di moun yo sa. M toujou anvi di tankou, moun k ap di Speedy this, Speedy that yo. Mennen, mande yon ti enfòmasyon, mete kèk antèn. Di, kijan w konn wè jèn sa nan zòn nan? Avèk Robenson k ap fè yon travay serye sou rezo a. Donk, jan nou konnen l deja, non pa m se Speedy Trip k ap fèt. Donk, m se yon jèn rapè k ap evolye nan zòn Kanaran. Ok, donk, m vrèman kontan pou m patisipe nan live lan la. E m ap salye chak grenn moun ki anba live lan la. Enpòtan. An nou di Speedy men, depi kilè w ap tande rap men? E kiyès ki enterese w ki fè w vin anvi chante jounen jodi a? Paske pa bliye chak jèn gen yon menntò, chak jèn gen yon nèg ki t ap toujou di kèt, mwen anvi tankou misye men nan yon epòk, mwen anvi tankou misye men. E kiyès ki te enterese w, e swa nan rap bò isi a, oubyen nan rap kreyòl, oubyen nan rap ameriken, kiyès ki enterese w ki fè jounen jodi a ou vin ap chante kounye a? Ok bro, donk m ap reponn kesyon sa. Mwen, m kòmanse tankou fè mizik, m panse nòmalman nan ane 2021, men m te toujou chante. Donk moun ki te rival mwen alepòk se te Fantom, tankou lè m te konn ap tande nèg sa yo, nèg Barikad, èske w konprann? Ok. Donk lè m te konn ap tande nèg sa yo a une époque, yo se te yon bèl travay menn. Donk e tout rèv mwen se te tankou yo, tankou pou m pete plafon nan nivo nèg sa yo. Men plis moun tankou ki te ban m yon fokis se te nèg ki te lekòl avè m, tankou pa kont. Tankou lè m lekòl nan epòk la, men sa m te plis renmen fè te fristal. Ok. Donk nan fristal, si gen moun si gen ansyen kondisip ki anba live lan la yo ka di sa, tankou nan fristal, nan epòk la, depi m tande nèg yo di m fò, fò m tcheke yo pou m challenge yo, tankou pou mwen yo, kisa w gen nan vant ou vrèman. Epi, tankou, chak lè m nan sal, tankou depi yo bay rekreyasyon m, tankou m toujou ap chante, men m te pi renmen chante. Donk lè m ap chante, kondisip mwen yo di, yo, yo, men, yo gen talan, yo, fò jere game studio, men, fò jere game studio. Donk m panse ke aprè tout preparatif m fin fè, m te di bon, ban m lanse karyè m. Poukisa m pa ka lanse karyè m pandan tout moun wè m gon talan? Poukisa m pa ka fokis? Epi yo, m lanse, m lanse, m lanse. Donk, m vin fè premye mizik mwen ki se Èske m dwe renmen. Donk, m panse ke gen anpil moun ki anba live lan la. M ap tou envite nou pou n al tande mizik lan ki se premye mizik mwen ki se Èske m dwe renmen. E mizik sa, m te fè kòm premye mizik mwen, byen ke l fèt byen lontan sa, men m poste mizik sa m panse nan ane 2022. Ok. Ok, an nou di Speedy men, nou konnen ou, pou mwen menm ou se yon talan konfime, paske mwen menm m pa rete gade sa moun ap di, m pa swiv comment, mwen menm se yon nèg ki trè reyèl. Ann di, nan ki ane ou abite Kanaran? E lè w te abite Kanaran, èske kote w te abite anvan? Bon, oparavan m t abite Dèlma 33. Ok. M te abite Dèlma 33. Epi aprè, papa m te vin abite Klèsin 8. Donk, nan moman Kanaran, tout moun t ap pran tè, tout moun, tankou ou konprann, Ayiti bagay la te, li pa t twò jan l te ye a. Epi, parapò avèk mwayen ekonomik paran m, epi, gon tonton m ki t abite nan zòn nan, li di papa m konsa, E monchè, zòn Kanaran yo, gen tè pou piyay la, ou pa vin pran tè menn pou bati, paske ou gen lontan w ap peye kay. Degaje w, degaje w menn la, l ap pi avantaje, sesi pa menm li menm mwen, ki te wè s on bon konsèy e frè l la te ba li. Se fon jan, donk li vin nan zòn nan vrèman. Li te pran yon ti tè. Ay di jan, ou konnen ou ba yon ti mwayen, men tankou e te pou piyay, alepòk. Ok, yeah, yeah, yeah. Ok, nòmalman nou bati. Se te nan epòk 2014. Ok, so, li vin bati, donk nou nan zòn nan la, lekòl, tout bagay. Mwen panse ke m abite Kanaran depi an 2014. Ok. Ok, sa vle di depi an 2014 ou abite Kanaran. An nou di men, e, tout lè w Kanaran, tout lè w lekòl, ou toujou ap fè mizik. Pa bliye, Kanaran vin gen yon ekla, Kanaran vin gen on pakèt zye sou li, paske Kanaran kòmanse vin gen yon kominote k ap evolye Kanaran. Kòmanse gen yon pakèt nèg ki te timoun k ap vin granmoun, e tou gen yon pakèt nèg tou ki anvi fè mizik. E pa bliye, jan yo gade Kanaran, yo gade Kanaran kòman se yon pakèt moun ki abite ladan, nèg yo gen de bagay mal y ap fè. E bagay mal y ap fè a, e gen nèg ki yo di gon pakèt nèg se bandi ki abite Kanaran, gen nèg ki di bon, pou sa nèg yo e Kanaran yo abite. E bon, Bim Soukou, sa se pa de sa n vin pale jodi a. An nou di men, ou abitye fè mizik, moun pral vin konnen w, se akoz de gen de mizik w ap fè, mizik yo kòmanse rive sou moun. E nan fè mizik yo rive sou moun nan, mizik yo gen rezo sosyo. M pa t kwè yon jou ou te pote yon mizik ou ba yon nèg pou te di poste pou ou. Se nan TikTok k ap fèt, mizik la ap avanse, mizik la ap avanse. Kilè w pral konnen egzakteman ou se yon talan konfime nan lè w pote mizik la, gen moun k ap rele w, k ap di yo, m tande mizik ou tèl kote wi. Kilè w pral konsyan de sa, ou pral konnen vwa w rive lwen? Bon, e pou m reponn kesyon sa a dirèkteman, m pral vrèman konnen tankou vwa m, vwa m fè yon enpak, se sou mizik Di Blan yo vini an. Ok. Men byen oparavan, m te toujou konn fè lòt mizik. Tankou patnè te toujou konn tande yo, lòt moun toujou pataje yo. Men tankou mizik ki te fè plis, tankou plis eko nan yon sans, se te Di Blan yo vini an. Ok. Ya, e mizik sa li menm, donk, gentan fè yon pakèt pakou. E aprè, nan mizik sa, tankou tout nèg vin ap ekri m tèks, mwen di yo, bro, m tande mizik sa, m tande tèl mizik, bro, m tande yo, e ou menm, m di, m se nèg yo di, yo, vibe la bon, men m di, yo, tankou la, m vin di, kyèt, m di, gad kòman vibe la bon, mesye, vibe la rive sou mwen, m depi m gentan wè, tankou rezo a li menm, li gentan feel vibe la, m di, bon, ban m eseye kenbe tandans sa pou m mache, pou m mache pi lwen toujou. Ok, ok. Pase gen de seri de bagay, se ou k pou ba nou esplikasyon yo menn. Paske gen de seri de bagay n ap toujou di nan mizik la. Kisa k Taliban? Èske Taliban se yon gwoup zanmi? Oubyen Taliban se yon pakèt nèg k abite Kanaran? Oubyen Taliban an tou? Kisa k Taliban egzat? Gen moun ki ta renmen konnen sa k Taliban. Ok. Bon m reponn ou. Donk, Ok. Taliban, Talè, talè, Speedy, m vle w relax, pase m vle w relax, paske gen yon pakèt moun ki anvi tande sa w ap di a. Paske jodi a m vle moun yo konprann, men ou se yon jèn k abite nan tèl zòn, men ki reyalite w ap viv nan zòn nan. Ok. Donk, m ap reponn kesyon an. Taliban, m panse ke se yon gwoup, se yon gwoup jèn tankou leta li menm, leta li menm tankou te bliye, tankou, tankou yon pati nan sosyete a, ke leta ayisyen pa nou menm pa bay valè tankou antanke jèn. Tankou nan sans m di taliban an se yon gwoup revolisyonè tankou yon gwoup k ap goumen kont sistèm kowonpi sa. E nan sans sa m ka di l, e nan sans sa m pran l menm. Ok. Kounye a la, ou te avanse, ou te avanse wi. Ok, donk mwen pa konnen, mwen pa konnen tankou nan ki ang yon moun ka pran taliban an, men e nan sans sa mwen m pran l. Tankou yon gwoup jèn k ap eseye fè mesaj pase, tankou fè vwa yo rive kote mas defavorize a pa ka rive, nou menm avèk talan nou, nou fè l rive. Ok, ok. An nou di, gon moun ki di, e ki sa k bobèl la menm? Sa k bobèl la? Paske nou toujou di sa nan mizik. Yeah bro, humm. Ki sa k bobèl la menm? Yo, monchè, son mo. Pase, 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 men, pi gwo mwayen pou n konn bagay yo se poze w kesyon pase n ap di yo nan mizik la. Ok, ok, talè, talè, ban m yon ti tan, ban m yon ti tan. Bobèl la, men kisa ki bobèl la, frè m? Donk, m panse yo te konn jwe foutbòl. Nan sans nou itilize bobèl la, se yon moun tankou yo, yon moun ki bosal. W ap wè nan yon sans tankou nou ka di, lè yon nèg ap jwe foutbòl, depi nèg la bosal, toujou di, a misye bosal, misye, yo, misye, depi balon nan pye l ap pase pran l. Nenpòt jan, wi. Ok. Epi nou itilize bobèl la nan sans tankou nou wè tankou nan blòk la nou menm depi nèg la tankou yo li gon vibe tankou menm nan sans li tankou abiman l tankou jan l ye nou di a son bèl bobèl misye ye tankou menm jan nèg k ap pase drip tankou nou menm nou pa itilize l nou tankou konnen geto kòman l ye nèg itilize yon mo ou konprann sa vle di nou gen dwa di yo son bèl bobèl misye ye e nan sans sa frè m. Ok. Ok tape ekran tape jodi a m gen afè mon jèn an di an di an nou di Speedy nou konnen repitasyon Kanaran gen sè dènye tan li pa yon bon repitasyon pou yon pakèt zye moun paske yo di gon bagay yo rele ti cha ti cha toujou ap pase tire yo di tou dèfwa Kanaran bloke dèfwa gon pakèt ide negatif, gon pakèt vibe negatif, yo pale de Kanaran. Dèfwa yo di nèg Kanaran fè kidnaping, dèfwa yo di tout moun ki Kanaran se bandi, men m te toujou di moun yo, nan yon katye popilè tout moun pa ka bandi. An nou di men kijan w jere sitiyasyon chalè sa nan Kanaran? Paske pa bliye si w ap viv nan zòn nan, si gen tire ou ka pran nan bal eskiz, si w ap viv nan zòn nan, gon pakèt bagay k ap fèt, yo gen dwa pa konn kiyès k ap fè l. Men, ou menm, si w la, malè ka rive w. Kijan w jere sitiyasyon sa a? Paske se la w ap viv, se la w abite, tout tire yo tande yo, tout sa k ap fèt yo, menm si w pa konnen yo, men w tande gen feedback negatif k ap pale de Kanaran. Kijan w jere sitiyasyon sa a, menn? Ok frè m. Bon, m panse ke tout moun ki anba live lan la tande mizik ki di e la m ka viv la. Ok. Donk nòmalman depi w son moun ki abite nan mas defavorize, yo tou ba w on vye tit. Swadizan depi w abite nan geto, tankou nou menm pèp ayisyen ki, jan m te ka di sa, ki pa twò gon fòmasyon nan sans yo tou di w se bandi. An rezon paske tankou ou abite nan lye tankou ki pote tit geto. Men sa ke m vle moun yo konnen, sa ke m vle chak grenn moun ki anba live lan konnen. Donk, nan yon zòn, yon zòn ki vin geto, li pa t tou geto. Ok. Ok, yon zòn ki vin geto pa t tou geto. E se si nan menm zòn sa, gon pakèt ti machann, gon pakèt sitwayen, ok, gon pakèt moun ki leve chak maten k al travay, ki antre chak apremidi. Donk nòmalman lè moun yo tankou sa y ap di sou rezo a, yo di a depi w abite Kanaran, ou pa ka bon moun, depi w dis, ou pa ka dat. Li pa sa vrèman. Kanaran gen sitwayen menm jan a Dèlma, menm jan ak tout zòn. Donk tout moun fonksyone libreman. Tankou moun nan li menm, li pa nan zòn nan. Li jis tande sa y ap di de zòn nan, tankou y ap di zòn nan pa bon, zòn nan yo, depi w pase la, yo, ou pa nan zòn nan. Ou pa konn reyalite zòn nan, ou pa viv nan zòn nan. Ok, mwen menm tou, nan yon sans, m pran anpil chalè pou zòn sa. Ok. Paske mwen m ap viv la, e menm jan m te di l nan mizik mwen an, e la m ka viv, e la m ap viv, e la m santi m alèz. Ya. E la menm jan w tande yon moun li di lè l Petyonvil li alèz la, lè l lòt kote li alèz, mwen e la m alèz. Ya, e la m santi m, e la m santi m ka viv. Ok. Ya bro. Men ou pa janm gen yon lòt ide nan tèt ou pou al viv nan yon lòt kote? Non. Sa poko janm. Sa poko janm fèt. Zòn nan ka toujou gen tout sa ap di ladann yo. Men ou menm pou fè l, yo pa ka, yo pa ka, yo, paske, ban m di w, on nèg ki vin badman, se pa kenbe yo ni kenbe l, yo minote l, yo di l badman. Ok. M panse se yon bagay ki fèt avèk konviksyon, ki fèt avèk volonte. Donk mwen menm si m chwazi rete nan zòn nan e se si m ap viv la, yon nèg pa ka annik kenbe m, kenbe m, annik kenbe m pap epi di fò badman, fò dis, fò dat, non. Li pa konsa. Ok. Kounye a, Speedy, gon kesyon moun yo tout, yon pakèt moun poze m menm kesyon sa pou m te poze w menn. Kijan mizik sa yo fè fèt? Èske se yon gwoup nou genyen? Oubyen studio a se nan zòn nan li ye oubyen se nèg yo ki pot tèks la ba ou? Pase pa bliye, nan tèks yo se lwanj w ap fè pou nèg yo. Pa bliye, lè w ap fè lwanj pou nèg yo, lè w ap, lè w ap, gen de se bagay w ap di nan mizik la, menm si ou menm ou pa min li, men nèg, moun k ap tande nan lari yo di kisa misye ap vin di la? Kijan nou fè mizik yo nou menm? Èske se ou menm ki vin a tèks yo? Oubyen se nou ki chita ansanm pou nou di ok, men sa pou nou fè, men sa pou nou fè pa rapò de sa n ap tande? Ok baz. Bon, jan m di w lan, m panse e m gon gwoup de nèg. Tankou m panse, kijan m te ka di sa? Nou pa gon gwoup vrèman, men nou se yon gwoup jèn ki abite nan zòn nan. Ok? Donk pa rapò avèk lyen amikal nou, nou pataje ide. E se si nou konekte anpil. Nou swiv rezo, nou wè sa y ap di sou rezo, nou wè kisa y ap di de zòn nan. Nou menm, nou di antanke jèn ki gen talan nan zòn nan, Ann eseye vann zòn sa yon lòt fason. Ok, donk nòmalman tankou nou toujou regwoupe nou. Chak lè n ap fè yon mizik men n pa gen gwoup. Ok. Sa vle di chak lè n ap fè mizik nou regwoupe nou. Yeah, nou regwoupe paske e nou k pou fè l. Tankou m konnen m gon vès la se Accent Flow k pou ban mwen l. Nòmalman m rele Accent Flow, yo, m ap bezwen w sou tèl mizik. M konnen m gon vès, se Tikè k pou ban m vibe sa. M di Tikè, m ap bezwen w sou tèl mizik, sou tèl mizik, padon. E m gentan konnen m gen dwa gon vès la, e Snoop G k pou ban mwen l. M rele m di Snoop G, e w k pou ta pase an twazyèm. Ya, nan sans sa nou konekte epi nou pataje, nou pataje ide. Men kounye a Speedy men, èske jèn ki chante nan mizik avè w yo, èske youn nan yo pa kenbe zam? Sa vle di se just menm jan avè w nèg yo pa nan kenbe zam e nèg yo just ap fè mizik e yap just blow up zòn nan. Bon, ban m di w frè m. Mwen menm pèsonèlman, e se si m ap di sa a tout senserite, ok? Ok. Chak jèn mwen m konnen ki chante avè m sou mizik mwen yo, yo pa gen sa nou di yo gen nan men yo a. Ok. Paske mwen m konnen jèn sa yo nan zòn nan antanke atis. Pa plis. Atis k ap fè mizik. M konnen yo konsa nan zòn nan. Atis. Donk nòmalman, moun rezo yo ka di tout sa yo vle de jèn sa yo. Men mwen, m konnen yo atis. E se si mwen menm antanke atis, m pa gen yon restriksyon tankou pou m di m gon limit pou m fit avèk yon moun. M son atis. Ok? M fit avèk kikseswa. Paske depi w ap pale de talan, mwen depi yon nèg gen talan, m pa wè anyen ankò, m jis wè talan. Paske m konn sa k talan. Ya, men sa m ap di, talè, men sa m ap di chak jèn m konnen ki fè mizik sou, ki toujou sou mizik mwen yo. Nèg sa yo se jèn atis, nèg sa yo se jèn k ap panse pou wè kòman yo ka chavire sistèm kowonpi sa. Tankou se jèn ki viktim de pwòp sosyete a. Se jèn yo nan zòn nan la pliske yo nan zòn nan la yo gen yon nonb de tan yo pa ka moute Dèlma paske yo gen yon pakèt tan y ap viv la. Se de jèn ki fini lekòl yo tou. Se de jèn leta imilye malgre tout malgre tout etid yo, yo la, yo pa ka fonksyone. Se yon pakèt jèn parèy mwen. Donk, donk nòmalman, donk eskize, donk nòmalman lè w ap pran. Ou tèt pale, ou tèt pale. Donk nòmalman lè w ap pran, lè w ap pran le ka de chak nèg ki sou mizik yo, m pa kwè nèg sa yo gen 22 zan non. Ok. Se yon gwoup nèg sa k gen 18, 19, sa k gen 20, 21. Donk lè ou wè se yon pakèt jèn. Donk m panse si peyi a te gon stabilite, si peyi a te ofri yon bagay, se pa, se pa, se pa nan mizik, se pa, se pa mizik n ap fè ki ta pral, ki ta pral fè yon moun panse mal de nou. Si peyi a te gon lòt bagay li ka ofri. Ok, pa enpòtan. E kounya Speedy, an nou di menn, kòman ou wè tèt ou, kòm yon jèn ki gen 20 tan, ou wè tèt ou, gon pakèt mizik ou fè, mizik yo rive sou anpil moun, men still gen moun ki doute de Speedy paske l ap evolye nan kote ke li Kanaran menn. Paske comment yo dèfwa, yo konn mennen yon bagay san w pa rann kont. Paske pa bliye, ou fè mizik sa yo, e mizik sa yo ou fè l nan optik pou moutre men kisa n ap viv nan zòn nan, e men kijan n vle zòn nan chanje. Kòman ou wè tèt ou menn? Paske pa bliye, w ap evolye nan Kanaran, gon pakèt nèg ki a de seri de zam nan men yo. Gen gwo zam, gen ti zam, gen ti zam piti, e ou menm ou abite nan zòn nan. Paske pa bliye, nenpòt lè ka gon arimaj e ou pèdi lavi w pou granmesi. E nenpòt lè tou gen ka gon arestasyon, yo arete w pou granmesi. Kòman ou wè tèt ou antanke yon jèn k ap evolye nan Kanaran menm? Ok. Donk swadizan m pran bal, m pran bal ekskiz. Nan men swa, swa, kijan m te ka di sa, yon nèg anndan zòn nan, oudimenske nan men lapolis, m ap di mèsi leta. Paske nòmalman nèg ki gen zam nan zòn yo, se leta k ba yo l. Èske w konprann sa m vle di w la frè m? Donk nòmalman si m viktim de, si m viktim nan, si m viktim nan zòn nan, pa bal nèg zòn nan, oudimenske pa lapolis. Mèsi leta. Mèsi leta paske si leta li menm li pa ka, li pa ka chache yon solisyon pou l jere sa, m viktim nan pwòp, m viktim nan pwòp zòn mwen. Mèsi leta. E leta ki koz frè m. Ok. M jis wè tèt mwen. M jis wè tèt mwen tankou yon senp atis k ap viv nan geto. Anyen ankò. K ap chante reyalite geto. K ap viv, k ap chante sa l viv. K ap chante pou ti malerèz yo. K ap chante pou ti malerèz lè yo bò lari a chan annik pase k annik tire sou yo a. San mande avi. E pa bliye jodi a m gen avè nou Speedy, Speedy atis Kanaran, menm jan m te toujou di nou an la, e n ap pale a Speedy tankou nou just gon pakèt bagay. An nou di Speedy, gon pakèt moun definitivman depi mwen poste yon bagay mwen pale de Speedy, yo di Speedy son nèg, son bandi. San yo pa bezwen pran okenn enfòmasyon. Paske yo di Robenson, si misye ka abite Kanaran, misye son bandi l ye. Mwen mwen konn reyalite a. Kisa w ap di moun sa yo? Ki ap toujou di Speedy son bandi, paske sa misye ap di nan mizik, èske misye pa ka chanje sijè a, èske misye pa ka di dis, èske misye pa ka di dat, kisa w ap di moun sa yo? Paske gen de moun ki pa konnen w ni an pent ni an penti, gen de moun se wè yo wè w ap chante, gen moun ki di w kijan w fè nan pami nèg sa yo, ou konn sa nèg sa yo ap fè, kisa w ap di moun sa yo ki di Speedy pa rapò a tout sa l genyen li ka di se de sa yo l ap chante, kisa w ap di moun sa yo? Alonzo Paul. Donk nòmalman moun yo opine paske mwen rete nan blòk la e m chante on liy mizik talè. Talè. Ok, ya. E moun yo, tankou yo menm, yo opine pa rapò avèk jan modèl mizik m ap fè yo. Paske m abite nan geto. E se si m fè mizik ki gen rapò a geto. Ok, admettons ke m te rete ka yon prezidan, m t ap fè mizik ki gen rapò a prezidan. Prezidan m ye pou sa. Ok. Èske m pa prezidan pou sa? Tankou kesyon m anvi poze w. Donk, nòmalman, paske m ap fè mizik nan geto, ki gen rapò a geto. Tankou m ap di sa k ap pase nan zòn nan. Tankou nou chwazi ban m pote yon vye tit. E si m te anndan ka yon prezidan, m ta fè mizik pou prezidan? Sa m ye? M prezidan. Sa vle di, definitivman, w ap di moun sa yo, se mizik w ap fè yo, yo pa angaje w. Se sa w anvi di moun yo. Lojik. Ok. Men kounye a, Speedy, kiyès ki ekri tèks sa yo? Paske kiyès ki ekri tèks? Paske pa bliye, mwen menm, menm jan sa m te di w la, dèfwa, ou konn nan wrong place a wrong time. Paske pa bliye, ou sible san w pa rann kont. Paske pa bliye, gen polisye k nan zen avè w. Pa sèl mwen menm non. Tout moun k ap viv nan zòn nan sible. Pa sèl mwen menm non. Paske nòmalman, yon moun ki sot Kanaran, li moute Dèlma la, li pa ka di l sot Kanaran non frè m. Ok. Pe enpòt moun nan, e te mèt yon ti machann, depi l soti la, depi yo konnen e Kanaran l soti, li pa ka di sa non. Nòmal paske Kanaran se geto yo toujou di, geto pa gen inosan, pa sèl mwen menm. Alò si e pou tit, si e pou modèl mizik m ap fè yo tankou yo di m sible. Ou di m èske m sible? Enben tout popilasyon k ap viv Kanaran sible. Paske moun sa yo, yo gen menm lojik, paske yo sot Kanaran yo pa ka di lè al nan lòt, lè yo soti al nan lòt zòn. Ok. An nou di, kounye a la, Speedy ban m di w, èske kounye a la, ou pa janm gen yon ide pou w chanje sijè mizik yo? Paske pa bliye ou gen talan an deja. E m tande plizyè, m wè w fèk sot lage yon bagay pou Sendomeng la. Èske ou pa gen ide sa? Paske pa bliye, stil mizik sa yo w ap fè yo fè yon pakèt moun konnen w, li trè trè enpòtan. Moun konnen w, moun konn Speedy, kounye a sa vle di premye a se pa yon chans, dezyèm nan se pa yon chans, sa vle di tout moun konnen ou se yon talan. Kounye a èske ou pa janm gen yon ide pou chanje sijè yo? Paske pa bliye, tout moun k ap fè mizik, yo gade Speedy kòm yon nèg k ap chante pou bandi. Èske ou pa yon fwa nan vi w di kyèt mesye, m anvi chanje karyè m paske m santi sa m ap fè a ka pote la pa pote lavi, ka pote kichòy nan kwi m gen nan men m nan, ka pote kichòy nan talan m genyen. Èske ou pa janm anvi chanje sijè yo? Èske ou pèmèt m chanje sijè a la frè m? Ok. M gon EP k ap prepare la, li pa gen okenn mizik ki gen rapò a geto ladann non frè m. Ok, sa vle di mizik ou fè pou Sendomeng nan ladan tou? Lojik. Ok, enpòtan. E m panse moun k ap swiv mwen yo ka wè sa. M gen prèske nenpòt 4 a 5 mizik k ap swiv m nan ki pa gen okenn rapò a geto ladann. Men mwen, m konnen m se ti nèg geto. Pe enpòt nivo m ta rive, menm lè m ta vin rive nan yon lòt nivo, m ap toujou fè mizik geto. Paske se geto a k fè yo konnen m. Nòmalman m te konn fè, m te konn fè yon pakèt mizik avan. Pa t janm gon medya, pa t janm gon medya ki te riposte di yo pit sa bon. Pa t janm gon moun ki te ede m pataje. Donk mantalite geto a li menm li fè m solidè. Tankou m gen yon ta de frè avè m depi m lage yon bagay, yo pataje l. Paske e la m ap viv. Ok. Yo gentan konnen sa e sa e Speedy Block la, sa e atis Block la, nòmalman e nou k pou sipòte l. Èske w konprann sa m vle di w la frè m? Donk m ka toujou, m ka toujou chanje sijè. Ok. Men nan pe enpòt nivo ekstansyon m ta pran, m ap toujou fè mizik geto. Geto for life bro. Ok. Kounye a Speedy ban m di w, e gon gen konsekans di m mande w, kiyès ki sou pwofil ou a la? Ki sou stati w la? Non men mwen non men m pa konn moun nan men m pa konnen l. Son foto m mete sou pwofil la konsa frè m. M mete yon foto, m mete yon foto. Kiyès li ye? Kiyès li ye? I don't know, m pa konnen, m jis mete yon foto men. Ok, ou mete yon foto. Kounye a an nou di men, m konnen, m konnen lè w ap fè mizik nan zòn nan paske gen yon pakèt moun ki m te mete chèche enfòmasyon, moun yo di m nan Kanaran gen yon pakèt respè. E pa nan Kanaran sèlman nan plèn nan ou gon pakèt respè, tout moun respekte Speedy kòm on nèg ki atis nan zòn nan kap fè atis kote ki ka jwe tout kote. E gen moun ki poze yon pakèt kesyon, li di m Robenson, misye pa bandi, misye se yon ansyen foutbolè, misye dis misye dat. Men gen moun ki di m tou, nan relasyon w gen a nèg yo, tèlman yo toujou wè w a nèg yo, yo toujou wè w, yo pa di m yo wè w gen zam nan men w, yo di m yo toujou wè w a nèg yo, yo toujou wè w nan blòk la, epi swa w gen yon ti moto 70 oubyen 115 konsa, ou toujou ap vire nan zòn nan. Men kounye a, an nou di, pa rapò a tout enfliyans sa w vin genyen menn, èske pa janm gen yon fwa ou chita pale a nèg yo? Paske m konsyan sitiyasyon w ap viv la, ou pa ta renmen viv li, tèlke ou wè yon pakèt nèg a zam bò kote w toutan, ou wè yon pakèt nèg k ap pede tire toutan, ou pa ta renmen viv sitiyasyon sa. Èske pa gon fwa ou te chita ou pale a nèg ou di mesye, èske peyi sa nou pa ta vle pou peyi a chanje? M konnen se pa nou menm ki mete zam nan men nou, m konnen se pa nou menm ki ta vle bagay la chanje, e m tou, m konnen tou nou pa ta vle nenpòt nèg vin nan zòn nan vin tiye nou. Èske n pa ta vle yon fwa pou nou ta fè lapè, pou n pote yon lòt chanjman nan blòk la, pou n pote yon lòt chanjman pou peyi a. Paske gon pakèt jèn k ap kouri kite peyi a, ki pa konn kote yo prale, gon pakèt jèn k ap mouri pou granmesi, e nou menm tou on jou nou gen dwa mouri. Èske pa gon fwa w eseye pale a nèg yo konsa? Speedy ou la wi? Bro, m pat bay nèg yo zam frè m. Ok. Eske mwen ki te gangsterize zòn nan? Ok. Eske m konn ki rezon ki fè nèg yo chwazi mafya? Eske m konn kisa, eske m konn kisa ki rive nèg yo ki fè yo mafya? M pa gen ni dwa pou m al pran, pou m al sou pwen sa a nèg yo frè m. Paske nòmalman, chanjman peyi a depann de politisyen nou yo wi baz. Ok. An, ou panse yon nèg ki fin konn gou lajan, tankou, ki fin, ok, bon m di w, yon nèg ki fin konn gou lajan, w ap imajine tankou nèg leta sa yo, yo mèt ba yo nenpòt kòb pou yo fè yon travay nan mas defavorize a, yo save kòb yo, yo pa fè anyen pou peyi a. Yo pa fè anyen pou zòn yo, yo pa fè anyen, yo pa fè anyen menm. Ok. Donk w ap imajine tankou pou nèg sa li menm ki t ap soufri nan mas la, ki chwazi revòlte, e se si pandan l ap revòlte a l chwazi kanpe nan liy li, li kanpe nan blòk li. Kounye a ou panse ou ka di nèg sa bay vag? A ki lide? Ok. M pa gen nul dwa baz. M pa gen nul dwa. M pa bay nèg yo zam. M pa politisyen. Ok frè m panse pawòl sa, m panse kesyon sa e politisyen yo pou yo ta poze w. E se si m panse ou ka al tande mizik mwen an ki titre Vyolans pa trete pa vyolans lan frè m. Ok. M te jwenn talè a. Paske nòmalman vyolans pa trete pa vyolans. S on dyalòg, sipoze gon dyalòg antre lè 2 kan. Nenpòt lè, ou se yon nèg nan zòn nan ki ka pase nenpòt kote sou ti moto w genyen an, e ou se yon nèg tou kote ou fè yo wè zòn nan yon lòt jan. Kijan ou konprann sa a? Paske pa bliye, si ou nan zòn ou, se nan zòn sa a ou abite, se nan zòn sa ou tande tout pale anpil sa yo ap fèt, epi ou ka mache nan zòn nan jan w vle. Ou ta tande yon jou, yo di w Kenwa yo ba w Olympia, sa w ap fè? Ban m reponn ou. Donk, mwen menm, jan w di l lan, m se yon nèg ki gen anpil respè nan blòk la, w ap tande m? Ok. Ya, si e pou respè, m chaje respè nan zòn nan. Men respè m, se mizik ki ban mwen l. Enpòtan. Ya, e mizik ki ban m respè m. Tankou moun nan zòn nan, depi lontan. Yo konnen m nan zòn nan depi lontan, depi dik dantan. Paske te gen yon pwogram ki te konn fèt alepòk nan zòn nan, chak 12 janvye. Ok. M toujou patisipe ladan l, depi tou piti. E se si m toujou byen pèfòme ladan l. Donk sa koz e majorite moun nan zòn nan rekonèt mwen. Ok. Ok. Kounya la, Speedy ki te timoun nan zòn nan, ki te grandi nan zòn nan, ki te toujou ap fè mizik, kounya mizik li yo resi fon on bon eko nan tout rezo, tout kote moun ka tande Speedy. Donk la, moun nan zòn nan gen Speedy kòm atis zòn nan. Ok? Donk la, mafya nan zòn nan konnen Speedy kòm atis nan zòn nan. Donk nòmalman m ap chante reyalite zòn nan, m panse ke menm yon lòt nèg si l t ap chante l tou, ok, li pa t ap dakò pou Speedy viktim. Ok. Li pa t ap dakò pou swadizan yon nèg a zam bay Speedy presyon. Paske Speedy li menm, l ap chante reyalite zòn nan, l ap fè vwa l rive kote vwa mas la poko ka rive. Ok. Mesye si jan w di lan, si m tande kenya m ap kouri moute lakay mwen menn. Alèz, alèz. Ok. Ok. M panse n ap gen pou n dekouvri yon lòt pati, tankou yon lòt modèl tandans nan mwen. Tankou ki pap nan kou nan preche vyolans pa rapò avè mizik, tankou geto, ki pap gen rapò a geto. Ok? M panse n ap fè pi klas. Ok? M panse tout moun ap enjoy. Ok, ok. Bon, tande, gen de bagay, m pa ka poze w kesyon sa, men, Jeff Golois, e li menm ki chèf Kanaran? E Jeff ki chèf la? Monchè, kesyon sa yo frè m, M panse menm leta, menm leta konnen zòn sa li imilye a gon moun ki jere l frè m. Ok, pa gen pwoblèm. Pase m tande moun ap pede pale de Jeff ki, e Jeff ki chèf zòn, Jeff ki jere zòn. Pase pa, gen de kesyon m pa pral, m pa t ap poze w yo. Gen de kesyon m pa t ap poze w yo. Enhen, ou mèt pale. Gen de kesyon, pase pa bliye, jan Kanaran vin ye a, m pa pral lage chay sou ou ki fè Kanaran vin eta l ye a. Mwen menm m wè w se yon viktim menm jan m se yon viktim tou. M pa pral lage kòz, pase gen de bagay se pa ou menm ki ka reponn yo, kesyon sa yo, m pa t ap menm poze w yo. Pase m tande y ap di e Jeff, èske se Jeff ki chèf? Pase pa bliye, m vle moun yo konprann menn. Pou peyi sa chanje, fòk nou pale avèk tout moun ki yo site non l, swa nan yon bagay ki negatif, swa nan yon bagay non l ap site mal. Paske pou bagay la chanje, se tout blòk ki pou met ansanm ki pou fè peyi sa chanje. Paske sa fè lè m te tande moun ap pede pale de ou, yo te di m, yo tcheke sesi, tcheke, m di, best bagay pou m fè a se mennen Speedy nan emisyon an. Ok. Sa vle di gen de kesyon de bagay Kanaran, si se Jeff pou n poze, n ap chache nimewo telefòn Jeff, nou mennen Jeff nan emisyon vin pale. Paske pèp la, pèp la bezwen on mo nan men nèg sa yo. Pèp la bezwen on leve men nan men nèg sa yo pou yo di kisa y ap fè a peyi a. Paske gen moun ki vle al mouri, gen moun ki dis, gen moun ki dat. Paske gen de bagay non nèg yo site, m ta renmen yon fwa pou n mande nèg yo kisa yo vle fè a peyi a. Paske gon pakèt nèg ki pa ka vin nan peyi yo, gon pakèt moun k ap kite Ayiti san yo pa rann kont, se akoz de yo site non sa yo nan yon pakèt bagay. Sa vle di men, an nou di w di demo k ap sòti a, se yon pakèt mizik, lòt vèsyon ap gen ladan yo. Ya, lòt vèsyon, lòt vèsyon, tankou lòt modèl. Lòt modèl. Yon lòt tandans, tou sa. Ok. Kounye a la, an m di w men, m pa di w, èske kounye a la, Ou pwomèt moun ki tap di Speedy se bandi, moun ki tap di Speedy se dis, Speedy se dat, kisa wap di moun sa yo? Paske pa bliye, anpil moun enmi avè w Speedy san w pa rann kont. Anpil moun si yo wè w yap ba w bwa kale san w pa rann kont. Anpil moun ka panse mal de ou san w pa rann kont, paske mizik, sa wap di nan mizik yo, yo fistre anpil moun. Èske ou konsyan de sa tou? M fè mizik frè m. M jis fè mizik. Poukisa pawòl bourik yo pa janm fistre moun? Non, pawòl bourik yo fistre moun tou wi. Ah men ok, men poukisa yo fè yo fokis? Pa, pa, oh. Ya, men kounya la, sa, tande, tande, sa m vle w konprann poukisa e sou mwen yo fokis. Ok. Paske ou konnen pèp la menn, ou konnen pèp la. Donk poukisa e sèl mwen moun yo pran kòm sijè yo? Speedy kap preche vyolans. Non, pwoblèm ki vin genyen an, ou konnen nan epòk sa Kanaran gen yon repitasyon kote gen yon pakèt bagay mal y ap di de Kanaran. Se yon pakèt bagay l ap di de Kanaran. E ou menm tou, moun yo pa menm fokis de mizik yo, moun yo fokis de talan w menn. Paske moun yo di se yon talan ki gaspiye, moun yo di se yon nèg k ap fè de seri de mizik, li te ka fè pi bon mizik, men moun yo pa konn reyalite w ap viv la vrèman. Lojik. Se sa fè m te vin avè w. M anvi, ok, ok, m anvi chak grenn moun sa yo. M anvi chak grenn moun, tankou k ap kòmante, k ap di sa yo pa menm konnen, vin fè yon mwa a viv nan blòk la pou aprann de zòn nan, pou konnen reyalite zòn nan. Ya. Paske nòmalman yon moun pa ka pale yon bagay ou pa konnen frè m. E menm jan ou menm ou fè sa k pi esansyèl la, ou chache kolabore avè m pou tande vèsyon pa m nan pa rapò a sa y ap di sou rezo a. Donk e sa m vle moun sa yo konnen. Èske w konnen gen moun ki kreye fo paj jis pou l fè sa a, travay sa a, pale zòn sa mal? Ya gen moun ki fè sa sèlman wi frè m. Ok. Wi gen moun ki fè sa sèlman frè m. Kounye a, an nou di Speedy, ou pral sòti yon demo menn. Kisa w atann de demo a? Pase pa bliye, ou pral non Speedy nan yon lòt fòma. Pase pa bliye, gen de moun ki te ka pouse mesaj la paske w ap pale de Kanaran, w ap pale de ti boba, sesi, yon pakèt bagay nan mizik la, e lè w chanje sijè yo, e moun pa ret sou ou menm jan, kisa w ap fè? Non, moun ap rete monchè. Paske mwen k ap fè l, paske Speedy k ap fè l. Sa vle di, ou poko gon dat kilè mizik sa ap soti? Monchè, m gen de twa preparasyon m gen pou fin fè paske gen de twa fit. Ap gen de twa fit sou li. M panse lòt nèg yo poko mete verse pa yo a. E sa k fè m pa gentan lage EP an. E se si m panse n ap jwenn kèk videyo sou li tou. E youn nan rezon k fè m poko lage l. Ok. Ya frè m. Donk pa rapò avèk ou di tankou pou kesyon w di e moun pa pral konsome l menm jan an, m pa kwè. Paske mwen k ap fè l. Paske menm vwa sa k atire moun pou yo tande m nan tandans sa, m panse se menm vwa sa k ap atire yon moun de manière différemment pou yo tande m sou lòt tandans la. Paske mwen k ap fè l. E Speed Drip k ap fè l, e Mèt Melody k ap fè l. Yeah. E mwen an gwo k ap fè l. Nòmalman l sipoze bon. Ou sipoze konsome l peu importe, nenpòt nivo, e kijan m te ka di sa, fristrasyon ta ye, tankou menm lè rimè yo, w ap konsome l paske vibe la bon. Enpòtan. Kounye a, an nou di men, m gon pakèt moun ki branche anba live la. Kounye a, an nou di Speedy. Ou la, ou gen 5, 6 mil moun ki sou paj ou a, e ou gen 1200 moun ki sou paj pa m nan. Si ou ta gen yon mesaj ou t ap voye ba tout moun ki te wè Speedy mal yo. Paske wè, anvan show a menn dlo soti nan je m, paske m wè gen de malè ki te ka rive w, oubyen gen de malè ki ta pral rive w, se akoz de zòn kote w abite a. Mwen menm, m toujou wè nèg geto tankou se mwen menm, paske m fèt nan geto, m leve nan geto. Gen de seri de moun ki wè w trè trè mal, m p ap ba w manti sa. Yo wè w trè trè mal, yo wè w tankou se yon bandi, yo wè w tankou se yon nèg ki pa gen kè, yo wè w tankou dis, yo wè w se dat. Gen de moun ki wè w konsa. Gen moun ki wè w, gen polisye, gen kèlkeswa moun nan di depi yo wè Speedy y ap ba l bwa kale. Men san yo pa konnen antre nan po yo, nan ki sitiyasyon w ap viv la. Kounye a, si w ta gen yon mesaj pou w ta voye ba moun sa yo, ki te wè w tankou bandi, ki te wè w tankou de mesaj w ap veyikile yo se pa bon mesaj yo ye, yo te wè tankou la Speedy abite nan yon zòn, l ap ankouraje nèg yo fè bagay ki pi mal. Yo te wè Speedy se de seri de nèg ki la, li gen dwa se vini vini t ap bay manti. Se ki mesaj ou t ap voye ba moun sa yo? Paske pa bliye menn, w ap viv nan yon peyi ki rele Ayiti, premye moun ki di vye kòment lan tout moun ap swiv li. Paske ou gen ide pa ret nan Kanaran sèlman. Paske talan w ka mennen w nenpòt kote. Kounye a ki mesaj w ap voye ba moun sa yo ki te gentan wè w kòm yon bandi, ki te gentan wè w kòm yon nèg k ap kolabore avèk yon pakèt nèg ki hors la loi, jan yo di l la, ki te wè w ap fè mizik, mizik w ap fè yo se de mizik w ap ankouraje nèg yo a la vyolans epi nèg yo ap selebre. Si w ap voye yon mesaj ba moun sa yo, ki mesaj li ta ye menn? E ke mwen, m son jèn atis. Ya. Sa vle di ou son jèn atis. Sa vle di ou chante sa w viv. Ya, m chante sa m viv. Ok. Sa vle di tout moun ki te gen entansyon, ki te di Speedy bandi yo, Speedy pa bandi, Speedy son nèg k ap chante sa l viv de reyalite l ap viv nan moman an la. Bon, e konsa m wè l. Paske mwen, paske moun nan zòn nan konnen m pa sa. Ok. Ya, moun nan zòn nan konnen m pa sa. Tankou, m ok. Mwen, m toujou anvi di moun yo sa. M toujou anvi di tankou, moun k ap di Speedy this, Speedy that yo. Mennen, mande yon ti enfòmasyon, mete kèk antèn. Di, kijan w konn wè jèn sa nan zòn nan? Ok. Y ap di w yo toujou wè misye sou yon ti 110 k ap flannen nan zòn nan. Ya, paske e li k de pye m, frè m. Ok? Ok, sa, M toujou ap flannen sou li nan zòn nan, baz. Donk, m panse ke tout moun ki te panse negatif de Speedy, m panse kounya, bon, byen ke m konnen l ap difisil, paske tankou lè w te gentan panse yon bagay de yon moun, menm lè w vin konn verite, w ap gen du mal pou kwè, ou konprann, e aksepte verite a. Men m panse ke avèk le tan, e n ap fini pa konprann ke Kiyès ki Speedy an vrèman? Ke Speedy li menm li se yon jèn atis ki jis ap fè pase vwa l, ok, nan tèks li yo, k ap fè pase emosyon l, k ap fè pase sa l santi, sa l anvi pafwa. Ok. E Speedy man, e anvan w ale, si w ta gen yon mesaj pou leta peyi nou, ki se mesaj li ta ye menn? Bon, nòmalman m ap di leta fè travay li. Ok. Ya, paske gon pakèt jèn tankou m ki gen lòt talan, byen ke nou gen dwa poko tande yo. Gon pakèt lòt moun nan zòn nan. M ap di leta mete lekòl. Ok. Ok, kreye lekòl e pwofesyonèl pou jèn, pou jèn jwenn travay. Pou chak timoun ki t ap grandi a rèv yo, reyalize rèv yo. Paske nan peyi sa a, nòmalman, nan peyi sa n ap viv la la, l ap difisil pou yon jèn grandi a rèv li pou l reyalize l. Ok. Ya. Paske nòmalman nou mouri avan rèv nou. Menm nan dòmi n ap viv nou mouri avan rèv nou. Paske depi w Ayiti reyalize rèv ou, fò w dòmi anpil. E pafwa nan dòmi, nèg yo ka tou fè w dòmi nèt. Donk ou wè la ou oblije ap reve je kale. Paske ou nan sistèm kowonpi. Paske siksè, depi yon moun ap fè siksè Ayiti. Antouka frè m, m panse. Pa gen pwoblèm. E Speedy men, m te kontan w te patisipe nan show a men. E anvan w ale men, m ap di w si w kwaze a nèg yo men, Di nèg yo please, si w gen, pase ou gen chans wè a nèg yo, di nèg yo ann ba peyi a yon chans. Paske nou ta vle, lè m vini m pase anba a, m desann san pa gen pwoblèm menn. Anpil respè menn, pridan Speedy menn, pridan, paske gen anpil moun ki panse mal de ou, kòm jodi a ou te vin la, ou te vin la menn pou pale menn, anpil respè menn. Kontinye swiv rèv ou menn, m swete lè EP a sòti m ap wè, m ap wè w nan yon lòt fòma menn. Mèsi anpil menn Speedy menn.